Men lis 75 peyi Donald Trump di ki pap jwenn viza Etazini pou y al asiste Mondyal 2026 la. Men yo. Gad pou wè si w wè peyi pa w la ladan li. Di m konsa si w ap ka ale nan Mondyal 2026 la. Men li, men lis peyi yo. Lis peyi Donald Trump di ki pap jwenn viza pou y ale nan Mondyal 2026 la. Men li, men lis peyi yo. 75 peyi. Konprann? 75 peyi. Ayiti ladan li. Brezil ladan yo. Mawòk ladan yo. E yon bann peyi. Afrik disid. Konprann? Yon bann peyi nan tout kontinan an misye tire peyi ki pap ka vin asiste Mondyal 2026 la Etazini. Pou moun di m tèt gen moun sa dwat. Pou moun di m tèt gen moun, gen moun bab blanch sa pou moun di m tèt misye dwat. Gen moun cheve siwo sa pou moun di m tèt misye dwat. Jamè tèt misye pa ka dwat monchè. 75 peyi. Konprann? Pi fò nan tout peyi ki sou latè. Pi fò peyi nan tout sou latè. Pi fò peyi sou latè wi. Larisi ladan yo. Chin ladan yo. Kraze mesye. Wè, wè sa, nan wè nèg sa ki rele Donald Trump la? Wè vòlè sa ki rele Donald Trump la? Mwen menm m bay vòlè sa vag. Jamè m bay vòlè sa vag. Wi, m bay Donald Trump vag. M bay misye vag.